pa t ansanm avèk Tchouko? Pou sa w te bouzen la, kòman fè ou p ap janm fè sa ankò? Lage m! Lage m! Lage m! Lage m, Tchouko, lage m! Lage m! Lage m, rizyèz! Gad figi ti rizyèz la, ou pa gen dwa janm fè sa nan vi w. Lage m, Tchouko. Lage m! Lage m! Lage m! Ou menm nou gen pou jwe ansanm avè w tande. Rizyèz, je chèch, ti bouzen. Ann ale. M pa fè anba w. Miyou? Miyou! Wi? Silvouplè. Oh! E pa di wey? Di wey? E mwen menm, wi, sa w gen sezi konsa? Kalm. Sanble nan rèv. M konte fou. Fou? Talè. Pa fè m konsa. Bon, m pa ka konprann, dènyèman m wè w fou tou sal nan lari an, w ap jwe nan fatra, bagay sa yo. Mwen m wè w m tèlman sezi kounye a menm wè w la, sa k pase menm? Kòm m te wè Mia, Mia te di konsa ke l ta regle bagay pou ou, bagay sa yo, pou l wè kòman l te ka fè w refè. Sa k pase? Mia k mete w nan eta sa w ye la kounye a? Mia? Sa nou te fè a nou konnen. Sa w vle di pa la, sa nou te fè a nou konnen? Pandan w di Mia t ap regle bagay mwen, Mia pa t fè anyen pou mwen. Wi, non, w pa konnen. Paske e fou w te fou, ou pa ka konnen si y ap regle pou ou ou pa. Ou te deja konnen Mia rayi m deja, pou sa k te pase. Mia te rayi w lè tèt ou te bon. Men imedyatman moun nan wè w fou, li gen yon lòt konpòteman, li gen yon lòt ide k pati nan tèt li, ou pa janm ka konnen. Li te ka toujou ede w soti nan sa w te ye a. Men kounye a sa k pase menm, di w ye? Pou m pi byen di w, se yon kouzen m. Yon kouzen w? K ap eksplike m kijan m te ye. Se li menm tou ki te pran m, ki al ansanm avè m andeyò. Epi, granparan yo mete m sou de pye m. Kounye a la, m tounen nan vil la ankò. Bon, se byen, se byen, paske mwen menm sa te vrèman fè m mal. Lè m te wè w nan lari an, m kouri, tèlman w t ap rale zam sou moun nan lari an la. Kounye a m gentan wè w fou nan lari an, m ap mande èske se bagay Mia ki pote w ale bay sa yo ki fè w nan eta sa? Ban m di w, mwen pou rale zam nan, sa se te yon presyon. Paske nou te rann mwen lavi enposib. Kiyès ki te mwen menm ki te rann ou lavi enposib la? Sa se yon. Pito di Dada, men mwen menm m pa t janm te, m te jis pito avèk chwa ou te fè chwa. Mia se yon fanm ki mal konprann. Malgre m te konn pataje tout ide m ansanm avè l, epi sa k rive a, m mande Mia eskiz, Mia pa t konprann sa. Cheri, mwen menm se mwen m pa t ap dakò tou, menm m bezwen ap di w te mande Mia eskiz. Sa w te fè a la, ou pa gen padon nan pou ou. E ou menm, ou pa fè Mia mal? Mal? M pa fè Mia okenn mal non mwen. Ou pa fè Mia mal? De ki mal ou vle pale di? M konn bagay yo. Sa w konnen konsa? M konn timoun nan pa nan vil la ankò. Mia voye l andeyò. Bon ou te fou, kòman w fè konn tout bagay sa yo? Kilè w gentan konn tout? Ou menm ankò, antanke moun ki te pran pòz bon zanmi Mia, lè l jwenn mwen nan lari, te konn ap pale, konn ap blame m tout bagay sa yo, epi ou fè Mia yon lòt krim ankò. M pa t ap travay, m pa t ap fè anyen. Mia tonbe ansent. Se tou nòmal pou m te mande l pou l retire timoun nan. Men e pa paske se sa ke m te vle. Men, malgre m t al fè je wouj, m t al ba l presyon pou mwen, si m avè l nou te ka pale pou n antann nou pou timoun nan, l pa t dakò. Men si l jwenn yon moun k ap ede l avèk timoun nan, m pa se ou menm pou ki t al pran l nan men l non. Ou panse m pa konnen? Ebyen, m konn tout nouvèl sa yo. Talè. Anben, ou pa t fou vre? Ou pa janm konnen. Bon, kòman w fè konn tout bagay sa yo? Ou wè m sanble a yon moun fou? Non, non, non. Men ou te fou. Men kòman w fè w gentan, kounye a ou refè w gentan konn tout bagay sa k ap pase? Ou pa wè w sanble a yon moun fou ke mwen menm? Kounye a la, men gade yon moun fou. Gade yon ansyen moun fou k ap vin di. Kòman m sanble moun fou pase moun nan? On sèl bagay, wè, sèl ou menm ki wè m nan tout zanmi Mia yo. Fè tankou ou pa konnen. Ok? Bon, mwen menm m pa nan pale a medam yo. M pa nan pale a medam yo pou m pral di konsa m te wè w. Nan ki moun m pral pale m pral di m te wè w? Kòm nou t ap imilye m pase m pa t ap travay, m pa fè anyen. Kòm mwen lapolis la se yon bagay ki fasil pou yon moun ka jwenn yon ti djòb. M pa t oblije lage m nan lapolis la. Ah bon? Epi m ap fout ou 3 mwa prizon lè m bon pou sa w fè Mia tande. Ou pral ban m 3 mwa prizon. Genlè fou a poko fin ale non, genlè sanble tout ti bagay toujou. Paske ou pa ka pale ou pral ban m 3 mwa prizon. M renmen w nèg, m pran w nèg w ap pale m de 3 mwa prizon. A kounya lè w renmen w nèg ou pran prizon pou sa? Ou vle gate sanm. W ap di m fou. Ou pa renmen manje pen? Pandan w pran nèg la, on kote l bon pou mwen. Ah bon? Mia va wè se pa sèl mwen ki pa t bon. Jan ke l te kanpe l te di m kite l avèk nonm ni an, kite l viv. Men l te wè se yon san sal li te gen nan men l. Mwen menm se travay m pa t ap travay, m pa t gen nan men l. Se sa k fè m te fè sa. Men li menm. E ou menm? M gen enpresyon si m te gen nan men m, ou t ap gentan pran m nan men Mia. Atande, non, m t ap gentan pran w. Oh, bon nou te konn fè tout ti pwogram ansanm, bagay. Mwen menm Mesye Tcheko se renmen m renmen l, m renmen l. A vrè di m pa ka rete m kite yon lanmou ap touye m. Ou wè bon, m pran nèg la menm. Bon m di moun nan pran nèg la. Fò m met tèt mwen an plas pou m konnen kisa pou m fè. Paske e m pa vle Miyou toujou vin lakay la. Li vin lakay la souvan. Antouka fò m jere bagay la, fò m jere sa. Paske m renmen madanm mwen. E fi sa, si ta dekouvri bagay sa, li ta konn bagay konsa, li pa bon pou mwen. Antouka fòk mwen jere sa. Fò m jwenn Miyou, fò m pale a Miyou. Mia li menm pa konn sa. Depi pi lontan m konnen w pile wi. E vre. Ebyen, kite m konsa men sèl sa m konnen mwen m pa t ap ka kite lanmou ap touye m pou m pa t avwe mesye Tcheko. Ou ka fè yon lòt moun sa men e pa Mia. Avè Mia nou met ansanm kilòt, nou manje ansanm, nou bwè ansanm. M pa t janm te konn met kilòt a Mia paske mwen m pa konn met kilòt avèk moun. Epi sou kò, ou pale twòp la Dwey. M pa nan pil pale ankò, ou gentan ban m pakèt reta la m pral nan wout mwen. De tout fason, m byen kontan ou refè a, bon. E pa t renmen m te renmen fou a, m byen kontan. M ale, yon lòt fwa n a kwaze. Mwen fè, m te malad. M te nan mòd envizib, m pa t Ou p ap janm konnen si w te malad. Paske fou a lè w fou w p ap konnen. Fanm. Chen gen rezon lè l ap jape l di w fanm menm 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 nan. Si Mia ta va rive l kenbe zam kounya la, l ap wè nan ki sitiyasyon ke m te ye. Pase sa Miyou fè l la pa bèl ditou. Se pa pou yon mal, se pou yon byen. Bondye konn tout bagay. Fanm! Mwen kraze w. Fanm kote l ye? Fanm gresye! Koko grès. Se sa. Men gade yon 100 vakabon nan tèt mwen. Antouka. Antouka. M ap met tèt mwen an plas pou m jere bagay. Talè, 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 m ap rele w. Sa? Kalash, konsa w fè bagay yo? Pa pale. Pa ou pa bezwen pale. Non Kalash, yo ta di m e ou k ta fè m sa, m t ap di e manti. A monchè Kalash. Oh, yo ta di m e ou k ta fè m sa, m pa t ap janm panse sa non. Konsa w pran m ou lage m. Ban m di w yon bagay. Fa e tan m pa gen. M mande pou ou. M kontre avèk lòt medam yo tou m toujou mande pou ou. Telefòn mwen pèdi, m pèdi nimewo w, e sa fè m pa rele w cheri. Kounya w ap ban m pawòl. Pawòl w ap ban mwen wi. Sa pawòl, l ap sa m ba w pawòl la. Ou pa konnen moun pa m ye, zanmi m ou ye. Non, m pa moun pa w, m pa zanmi w, paske si m te zanmi w, ou pa t ap lage m konsa. M pa janm wè w. Ban m di w Fa. Pandan se tan e ou ki te konn ede m fè yon seri de bagay, m pa janm wè w non Kalas. Kounya e pa fòt mwen. Travay la pa ban m tan, e sa k fè w wè m pa wè w souvan. Sa vle di menm yon telefòn ou pa t ka jwenn pou te rele m pou te di m konsa w ap travay? Ban m di w, cheri. Antouka, ban m tou pran nimewo w la pou n pale. Pou m di w sa k pase. Ban m tou pran nimewo w la, met nimewo w la pou mwen. Ah, ou fè m sezi. Sa w oblije pale konsa? Gad kòman tèt la bèl cheri. Pa mwen, pa mwen, pa mwen. Kòman Mia ye? Pitit, Mia nan pwoblèm wi. Paske depi semèn pase m soti pale a Mia. Oh oh. Miyou pran nèg Mia nan men l wi. Miyou? Kòman nèg sa ye menm? Misye gon ti wotè, li klè, li mens. Ok, m kwè m kwaze a moun sa yo sou chimen m deja. Enben, siman e do nèg Mia. Ah bon? Enben e sa k te gen nan kolòn medam sa yo la? Ah, Miyou pa bon, pa bon moun menm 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 non Kalas. Atò pou yon timoun, pou Mia ap pase mizè avèk yon timoun sou bra l. Epi pou Miyou chwazi e kalte aksyon sa pou fè Mia. Menm mwen menm m sezi bagay sa wi. Sezi wi. Bagay sa pa pase twò lontan non. Non, bagay sa pa pase lontan non. Epi ou konn sak touye m nan bagay sa? Oh, men mwen isi a. Sa w gen w chita lwen konsa? A pitit, ou konnen nan moman an la m pa anpè menm. M te kwaze Miyou avèk nèg la. M rele m di Mia sa, Mia pa kwè non. Ou konn lè Mia vin kwè? Se yon lè Mia vin kote m epi pandan m ap soti avè l li vin kwaze a moun yo bab pou bab k ap boloze nan lari a e lè sa Mia resi kwè. Ou konn kot Miyou rete? M pa konn kot Miyou rete, ni m pa bezwen konn kote chòche sa rete. Mia pa lakay ou non pli. Bon ou konnen depi lè bagay mwen a Mia te fin pase, Mia pa janm chwazi montre m kay li. Men l toujou fin wè w lakay ou. Li toujou vin wè m oubyen nan lari nou kwaze. Tout sa w t ap di m ansanm ak tout manman yo, tout se verite wi dada. Sa k fè w fè kounya la? M pa di w lòt jou m ansanm avèk matant mwen. Kounya m te sou kot matant mwen epi m ap mache pou m k al lakay. M rankontre ansanm a tout Tchiko, ansanm a tout Miyou. Men nan kou y ap fè womans nan tout lari pitit. Sa tèlman fè m mal Dada. Kisa? Non! E wè pou te wè pou te kwè, sa m te konn di w. Sa vle di Mia, kisa w fè l? Ou pa fè l anyen? M pa fè l anyen. M pral poze. Bon, Fa, m p ap ka rete. M gen, m panse nou gen kont tan nou pou n pale. M ap vini wè w nan jou w la pou n pale sou bagay sa. Epi fò m ka wè Mia tou. Ah. M konnen pawòl ou ban m lan m p ap wè w ankò. S on moun m gen ki rele m la m pral kote l, m bezwen m ap wè pou m pale. Enben antoulèka Kalas n ap pale. Men tèt la bèl. Ah, m p ap okipe w. Tèt chaje. N ap pale. Enben oke pa gen pwoblèm. M ale pou m fout manzè yon kalòt pitit. M kwè nèg yo bay pou Tchiko a kenbe m kareman. Ou pa bay misye yon kalòt tou, ou pa ranmase yon. wòch atè a, w kase tèt li. Ou kite misye kenbe men w, m t ap rele anmwey tankou moun fou, m t ap retire tout rad sou mwen nan lari a, m di men y ap bat mwen. Ou kite sa pase konsa, fò wè fò te fè Miyou konn kiyès ou ye, pou te fè l pa janm fè sa nan lavi l ankò. Sa tèlman fè m mal la Dada, m pa wè kijan ke m pral viv la non. Bon mwen menm ki zanmi w, lè m kwaze w sa pa fè m byen alevwa pou ou menm. Ou konn sa k fè m sa paske w pa t janm kwè. M byen kontan wè. Enben se kounya m wè sa pase m wè a pwòp zye pa m Dada. M pa t janm panse Miyou t ap fè yon aksyon konsa. Konnen m sezi. E m regrèt ou pa t la wi Dada, m regrèt anpil wi. Wouch, e pou m te la. Wè si m te la, manzè pa t ap janm fè sa nan lavi l ankò. E t ap dènye fwa. Menm si yon gason ta vin koze avè l, li t ap mande l, ou pa gen madanm? Fò se t ap poze l anpil kesyon anvan pou l ta foure kò l nan yon bagay konsa. Ban m di w, nan ka sa pa gen anyen w ka al fè, w pa pral nan goumen pou gason, w pa pral nan sesi. Si lè w te wè sa te tou pase, w tou pase. Se pou w zo rete tann, m panse Bondye gen yon plan pou ou. E pa w pi mal pami tout pitit Bondye. M konnen Bondye gen yon plan pou ou, sa l vle pou ou a w ap sa. Ou pa gen anyen w pral fè nan ka sa sè m. Se poze w lè jou pa w la rive, grandi ti pitit ou antanke zanmi, m ap toujou la pou ou, m ap toujou sipòte w, lè sa ka fèt pi byen an la pi byen. M konnen sa wi Dada, men m pa wè kisa m pral fè la non Dada. M pa t janm panse Tchiko t ap fè yon bagay konsa. Lè sa te pi mal Bondye te moutre w sa pou te fè. E pa kounye a la pou w pa ta konn sa pou w fè. Ebyen m pa prete non, men wè Miyou l ap jwenn avè m. Wè m lage l, wè m ap fè l pi mal ke sa m te konn fè Diwe yo. Kòm Diwe te fou li menm genlè mouri l a mouri pou m ba l vag. M pa rete non sè m. Ebyen ok madanm, m ap tou ale. Dakò non sè m. Dakò cheri, n ap pale. Dakò. Bonswa. Salut demwazèl. Kounya m demwazèl. Tankou ou menm, nèg ki bò e? Ou pa gen gou. Ou pa wont pou ta bezwen twonpe Mia se a grimèl chode sa w al twonpe l. Men nou menm gason lè n rete n pa wè nan je nou sa vle di fò n manje kaka a menm. Nou mèt alèz an moun byen pwòp nou pa wè sa pou kite yon bèl blag konsa. M pa sa w al ranmase a fanm nan devan l dèyè. Men ou sanwont, ou pa t bay figi sa non m te pran w pou moun wi. Ou gen pou wè kèk, ou gen pou wè tout sa w gen nan vòlò gen yo tou. Si w ka gen kè w fè sa, ou pa, nou mal pou konnen se pou yon gwo bandi w ye, gwo vòlò w ye. Si sa k rele wonte a, se ne w pa ne pou genyen l, mye vo al achte youn nan mache pitit o! Hehey! Humm. Demwazèl. Demwazèl kisa? Ou konnen m? Kòman pou m ta fè konnen w? Bon, ban m di w yon bagay. Ou jis wè m ou pa rekonèt mwen. Pa vre? Ou pa konn kiyès mwen ye. Ou pa konn kisa m ye. Ou parèt sou yon moun konsa. Se! M sezi wi. Ou pa ta sezi menm. Ban m di w yon bagay. M te fè yon pakèt byen pou Mia. Aprè tout byen sa yo m fin fè pou li, li wè m fè twòp bagay pou li, li deside avèk mwen. Oke? Mwen menm, mwen p ap ba w manti, m pa trayi w. Sa w fè? Kisa m fè? Sa m te panse a m wè se pa sa. Sa m te atann yo m pa jwenn yo. Oke? Epi, lè fini bagay konsa pa gade w. Li pa t ap ka gade m. Mia se zanmi m. Ou vin jwenn mwen a Mia, ou pa ka di m men sa k gade m ak Mia, men sa k pa gade m. Ou pa gen sa pou w di m. Dayè wè, ou wè m vin la, m wè w chita la, e pa menm pale pou m ta pale avè w. Ou wè m tanpere m, kanpe m pale ansanm avè w, kounye w ap vin di m bagay sa pa gade m. Kounye a e pa e ou k ap di m men sa k pou gade m nan afè zanmi m. Lè w di se pa menm pale ou ta pale avè m, sa k pase? Depi nan wout pou m te pran de wòch. Grendon. E wè w wè m ou pa konnen m. Pou Mia sa pa pou yon bagay m p ap fè. Ban m di w bagay, wè m oblije ri. Paske lè nou wè moun nan lari, nou pa konn moun, nou panse n ka derespekte tout moun. Wè la, m santi se tan m ap pèdi ansanm avè w. M pa santi m ka kanpe pale kote w la menm pou yon segonn ankò paske w twò pa moun. E pa moun tankou w moun nan pèdi tan fè konvèsasyon avè yo. Ban m di w bagay, e pran m te pran Mia pou m te ede l. E ede m t ap ede Mia. Ou tande? Ede m t ap ede l. Epi, epi, Bon, sèl bagay ki fè m pa fè yon tou sou do pye w la. M fè w konn moun. Ala kò la makak, e moun tankou w k fè tou sou do pye moun yo. Anh. Ou gen rezon. Kòm m pa la pou m fè mal. Men pwochèn fwa, w ap jwenn yon moun, w ap jwenn yon moun jere w kanmenm. Miyou? Oh, mesye Kalas. Kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Trè byen. Mawon, depi lè m te wè w dèyè a. Wi, depi lè sa nou wè vrèman wi. Aprè sa, ou anfòm? M anfòm wi, gras a Dye. Oh, m wè w pou kont ou, ki chans. E bon, on moun m ap tann la. Ah bon? Wi, on moun m ap tann. Mesye a? Wi. Aprè sa, sa k regle? Kòman mesye a ye, tout bagay? Bon, mesye a anfòm wi, gras a Dye. M wè tout bagay anfòm. Wi. Kounye a, w ap fè on flanne? Wi, m ap fè on ti mache nan zòn nan. Ou konnen. Ok. M wè w bèl wi. Mèsi. Bon, Miyou. Wi. Fè nou pa l k ap pale nan bouch matant Mia, nan bouch lòt medam yo. Sa k pase menm antre nou menm? Sa k pase? Apwopo? De ou menm avèk Mia, m tande se lobo, se sa. Kòman sa fè fèt nan mitan nou an? Jan m konnen nou te alèz. Bon, ou konnen, sa k rive antre nou an, se pa, bon mwen menm se pa mwen ki ta renmen l. Ou konprann, se pa mwen ki ta renmen l. Men, mesye Mia te vin avè l lan, depi lè m wè mesye an, depi nan lopital lan, depi premye jou an, m wè lè m al lakay mwen, m toujou ap panse avèk mesye an, m di m pa ka konprann sa k pase, mwen ap dòmi, se reve mesye, bagay sa yo. Bon, m wè m renmen mesye an, kè m rankontre ansanm avè l, depi m wè mesye kè m bat. Bon, jan m wè bagay an, m di konsa m pa ka kite, m pa ka kite lanmou ap touye m paske ou pa ka kontwole lanmou an mesye Kalas. Ou konnen Mia vrèman vre, Mia se zanmi m bagay sa yo men jan m te santi lanmou sa a m pa ka, m pa ka pa t avwe mesye Tchiko l, ou konprann? E sa k fè m te oblije avwe mesye Tchiko l epi li menm tou li te di l ap panse pou mwen bagay sa yo apre sa, bon, nou vin ansanm men se pa fòt mwen, ou konprann? Paske lè w gen santiman ou vrèman pa ka kontwole l. Hunhun Mia Miyou di Son santiman k mete nou nan pwoblèm sa nou ye la. Wi son santiman, son santiman. Bon mwen menm mwen pat panse sa. Men ou menm aprè sa kòman w santi w lè w wè zanmi w Mia se zanmi w kounya w wè ou vin pran mennaj li kèlkonk m pa konnen. Bon, m konprann sa w di yo wi mesye Kalas men mwen menm si sa ta rive m mwen t ap toujou wè son santiman. Menm lè mwen menm m pa t ap renmen l tou, ou konprann, men m t ap toujou wè s on santiman ki koz sa rive jiske la, ou konprann. Men, bon, ou konnen, m te gentan pran moun nan, mesye Tcheko tou te vin di l ap, li bay Mia vag, bagay sa yo. Ou konnen, santiman se kòmsi li fò avèg. Ou konnen yo di w lanmou est aveugle, ebyen, Se kòmsi m jis pa kontwole sa w ap di m yo la. Bagay tankou Mia, bagay sa yo, m renmen jis moman pa m nan, e nèg lan m ap jere, ou konprann. Ok. Ah bon, ou di m mesye Ti Chiko, pa vre, te gentan bay Mia vag? Bon, li pa t ko bay Mia vag, men pandan n ansanm nan, li vin bay Mia vag. Ok. Ok. E 3 bon zanmi nou te ye. Fò nou bat pou pwoblèm sa pa pwodui nan mitan nou ankò. Tande Mina. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm cheri. Vrèman. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Ebyen ale non, n ap pale yon lòt fwa. Dakò cheri. Ooh mesye kay la anfen. Jan m renmen nèg sa la m pa gen okenn moun ki pral fè m bay vag. Oh bebe, dat m ap tann ou la cheri. Oh dat m ap tann ou la. Kanpe la lontan wi. Wi cheri, yon bagay m te pase pou w bay epi m te avè yon patnè m nan machin nan, m oblije pase mete l lakay li. Ah ok. Wi, paske m pa t ka lage l nan lari. Ou la lontan? Wi, ou sonje mesye lè n te kanpe anlè a? Ou te wè ki te pase a? Lè m te di l konn Mia l konn Dada. M fèk sot wè l pase la, pandan m kanpe a la, m sot wè l pase. E vre? Wi, bon li l ap esplike m li wè matant Mia. Matant Mia ap esplike l o m pran nèg Mia bay sa. Ou gentan Matant Mia gentan kase moso ba li wi frè m. Tèt chaje, tèt chaje. Wi, bon de tout fason mwen menm, y ap ban m pwoblèm pou nèg lan. Mèsi bebe. Yo mèt pale, pale yo, mwen m pap janm sispann renmen w bebe. Lanmou an ap toujou fleri. Lannwit kou lajounen. Lannwit kou lajounen cheri. Wi. M pa konn pou ou. Bon, m ka di wi. Bon, m ka di wi. M ta swete sa bebe. Kounya aprè, sa w pral fè? Bon, m pa pral fè anyen serye non. Paske w di m, paske w di m ou anvi wè m. Wi, m te anvi wè w vre cheri. Paske m pa ka fè, m pa renmen fè pil tan m pa wè w non. Serye, paske lè sa w manke m. Men sa w, sa w Pita pou ka, pita w vin lakay? Bon bebe, depi w vle m al lakay ou, m pa gen pwoblèm non. Men poukisa w pa tou ann ale kounya? Non bebe, so nou te ka tou ale vre men m gon reyinyon ki vrèman enpòtan la, fòk mwen oblije pase ladan l, e sa k fè m di w pita. Men bebe, si w pa t ap al nan reyinyon, m t ap tou ale avè w kounya. Paske m tèlman anvi w la, anfen. Vrèman bebe? Wi. Depi talè a m santi pwent tete sa a, tankou m ta di w l ap grate m. Genlè bouch ou k manke l. Mèt tann pita miss. Sanble bouch ou k manke l bebe, serye wi. Ebyen ale non bebe, m ap tann ou pita avèk enpasyans. Ebyen ok cheri. Dakò bebe. Wi. Ok. Dakò cheri. Pòte w byen. Dakò, toi aussi.